lè l vin remake ke se paske l te fè operasyon an sivil. Se lè l vin remake se de polisye, epi li fè, li tire alandwa de 2 anketè ki te sou yon moto. Epi mesye yo nan fè manèv pou yo evite kout fe yo, yo tonbe. Se nan tonbe a, youn nan anketè yo riposte. Gen youn nan nèg ki te tire an premye a ki touche nan bra, epi l arive kouri, men te gen yon lòt, malerezman, nan echanj lan ki te touche o nivo de la hanche, je crois, donk nou te fè le nesesè pou n te ale kouri mennen l lopital, men malerezman, lè l rive lopital, o bou de kèlke zè, li te sikonbe de blesi li. Donk, men se de moun tou ke nou t ap chèche, paske moun sa li menm ki tonbe a, se de moun ke nou te gentan genyen nan ajenda de rechèch nou. E nan kad asasina nou sonje ki te fèt o nivo de kafou Orèl, sou yon boletye ke yo te mouri, ke yo te tiye. Donk, vwala, se te sa k pase, an gwo, lò de sèt entèvansyon de la polis. Li te gen zam nan men l, direktè? Misye li menm ki tonbe a, li te avèk, li te yo 3. Bon, paske se te yon kesyon de diskisyon ki te gen antre yo, pou yon kesyon de biten, ki ta, yon lajan ki t ap separe. Donk, te gen diskisyon antre yo, se diskisyon sa a ki vin leve e kiryozite moun nan zòn yo, epi ki te vin rele nou. Lè yo vin rele nou, se lè sa nou pran dispozisyon nou t ale. Vwala, donk se sa ki. Lavwa 10, Pòtoprens, Bon Repo. Men m te vin isi avèk 3 zanmi m, mwen m se 4, ki se Evens, Boye, Sonson. Men lè m vini isi, m te vini isi 3 avril. Kounye a Sonson a Boye te fè m fè rankont a Pouchon. Yo te fè Pouchon mache avè m, montre m. Pouchon, lòt jenòm ki la. Yo fè m montre m vil la, bagay annapre m te vin al Pòtoprens an jedi. Vandredi dènye a, m te moute avèk menm mesye sa yo ankò. Kounye a m te vin rejwenn Pouchon. Kounye a, m ta rive patisipe nan 2 bwakaj. Premye bwakaj la, m te fè l sou yon demwazèl. M te jwenn yon, m pa konnen non, paske depi m fin bay sa m fin jwenn nan, Boye a pran valiz li. Bay sa l pran, l al nan machin nan. Kounye a, yo te vin di m yo jwenn 2000 dola. Nan 2000 dola yo te jwenn nan, yo ban m 400 dola ladan. Sa vin rete yon lòt mesye ankò, nou t al fè yon brakaj sou li. M jwenn yon valiz, kounye a yo di m valiz la pa gen anyen. M pa konn si l te gen ak si l pa gen. Men, daprè sa chèf yo fè m konnen la, moun nou te pran valiz la nan men l lan, moun nan te vin fè yon deklarasyon, li te pèdi 20 000 dola nan valiz la. Twazyèm brakaj la, e samdi maten. Menm Pouchon an rele m an maten, li di m yon mesye sou yon Dayan, de mesye sou yon Dayan wouj, a yon kas nan tèt li, a yon chemiz a kawo, yon valiz nan do l, pran valiz la. Jis m al tante pou m pran valiz la, m pa pran l kounye a pèp ap fè bri, m fè de katouch. Kounye a m retounen, m retounen y arete m bò ti pòs Vèjo a. Ok, èske zam ki nan men w lan, se zam ou achte oubyen se ba w yo ba w li? Zam nan e ban m yo ban m. M pa konn si ni e pou Sonsonn nan, ni si e pou Boye a li. Ou pa t sot Pòtoprens ak zam? Non, m te vini nan machin nan avè yo. Men w vin Okay, se petèt sa menm? Bon, m vini, se ki avè yo m ye, sa yo te di m vin fè. Men lè w Pòtoprens. Sa avan sa, lè w te Pòtoprens? Non, jiskaske yo te konn di m sa. Pandan m Pòtoprens, Sonsonn a Boye konn di m sa, m di bon Pòtoprens e la vi tout viziblite m ye la, tout bagay mwen m p ap kapab. Kounye a, jis m te fè l, yon mwayen pou m te jwenn yon mwayen pou m te ka jwenn yon ti kòb pou m te ka al Sendomeng. Men e pa t ak pwòp volonte m. Sètadi w pa abitye fè sa Pòtoprens? Non. Avan w pran lari, Pouchon te antrene w, kisa l di w? Non, yo montre m, e pa Pouchon non, Sonsonn a Boye yo montre m kijan pou m brake zam nan, tout sa pou m fè. Yo di depi m brake zam nan epi Boye a menm ap pran sa k nan men m. Di nou non ankò. Epi sa m ap di, jis m te bezwen yon ti mwayen pou m te ka al Sendomeng, bon sa pa t mache. M ap di, m ap mande anpil eskiz a tout moun m fè kriye nan sans. Kit se te moun m te pran kòb sou yo, kit se te fanmi m k ap gade m. W ap janm fè sa ankò? M p ap janm fè sa ankò. Mèsi. Ou menm. Non osi. E non. Di non pa w. Non, m di l deja, Garrison. Wi, non pa m se Wilson Evens. Wilson Evens? Wi. yon lisyen rebèl. Mwen soti Pòtoprens, nan Vilaj de la Paix, anklav Jeni. Mwen te chofè eleman sa a ki te mennen m isi nan Okay avèk Luckson, avèk Boy Sonson. M te vin isi kòmsi yo te mennen m nan aktivite bagay brakaj. Men kòm se mwen ki te chofè eleman, jis lè sa m te fè yon premyeman, mwen te vin isi deja, te gen yon brakaj ki te fèt. Lè sa mwen ki te kondi moto a avèk Wilson nan. E se eleman ansanm avè l la la. Jis lè sa m te jwenn 2000 dola. Sa e sa yo te di m, avèk yo te separe l ansanm avèk mwen, yo te ban mwen. Men lè m vin isi nan Okay, m pa konn okenn kote. Just yo te fè m desann nan otèl. Si te pou nou kèk zòn nou fè brakaj deja. Ki otèl ou te desann? Bon, mwen m pa konn nan otèl la jiskaprezan. Nan otèl sa se sèl ou menm ki te ladan l? Non, nou kat. Nou kat. Lè konsa, kòman n fè konnen moun nan gen kòb sou li? Bon, mwen m pa konnen. M pa konn si moun nan gen. Ki teknik nou anplwaye pou n konnen moun nan gen kòb sou li? Mwen menm m pa konnen. Tout jou m pa konn si moun nan gen kòb paske. Tout jou n fè nan otèl sa n ap di a. E nou menm ki peye otèl la oubyen yo peye otèl la pou nou? Peye yo peye l pou mwen. Konbyen jou nou fè nan otèl la konsa? Mwen m pa t fè yon jou, m te fè 2 swa. Ou fè 2 sware nan otèl la? Wi. Raple nou non an. Non m se Evens Lucien. Men tankou pou konsènan de Pouchon an mwen m pa konnen paske mwen se mennen yo mennen m, mwen m pa t wè l, konprann, mwen m pa konnen. Lè lapolis arete nou, yo bat nou? Wi, anpil. Kiyès ki mennen nou isi menm? Kiyès moun ki vin Okay avèk nou? Se Sonson avèk Boye ki mennen mwen menm. Sonson ak Boye. Kòm chofè yo. Chèf Okay ret Okay, m se timoun Okay la m fè tout etid mwen. Vrèman vre Eleman, m te rankontre Eleman sou plas Jele. Li te di m se nèg Pòtoprens li ye, li ta renmen konn kèk vil la. M pa fè okenn kote ak Eleman, m te sou moto m, m rive bò gran ri Okay, bò bank, bò mache an fè a. Annapre m vire, m al lekòl, m al lekòl setè pou katrè. Bon, se nan samdi, epi m resevwa yon apèl Eleman rele m, li di m vin kote l Jele. Mwen di a m pa gen tan, m la lakay mwen, kisa w ap di m konsa? Epi annapre, bon. Epi m tande se nonm ki site nan bagay sa. Sèlman, kòm lavi an e konsa li ye, m p ap dekouraje, li ka site non m. Sof Bondye konnen ki rezon k fè l site non m, se zanmi k fè l. M ap mande laprès, m ap mande lapolis Okay. Eseye sa pran sa kòm yon estime de soi, epi kòm yon, kisa m ta di, kòm yon erè. Sa misye di w la yo, ou pa konn anyen ladan yo ditou? Bon, M pa konn anyen nan sa ke l di an paske m pa abitye nan vi li di an, se ta kòm swa brakaj oubyen antre anndan bank, m pako janm fè sa nan vi pa m. Se timoun Okay mwen ye, m pa t ap janm ka fè sa paske Okay mwen fèt e la tout frè m sè m ap viv. Konbyen fwa w rankontre misye lè l sot Pòtoprens lan? M rankontre misye mèkredi, mèkredi 3 avril. M rankontre l sou plas Jele. Epi nan vandredi, li rele m. Pandan li rele m, epi m di l, sa w gen la? Li di m okay wi. M di enben oke. M pa t la, m te nan travay. Epi nan samdi arete l. Si eleman di nan samdi sa, se mwen menm ki rele l, ki di l men yon moun avèk lajan, M pa konn anyen nan vi sa samdi m pa sòti m pa fon pa nago son ti chantye m ap dirije m ap travay ke Bondye tande ak samdi a laprès la. Pwofesyon. Kisa w fè kòm aktivite? Jeni m ap etidye. Kisa w fè kòm aktivite? Aktivite se travay mason.